Mèsi anpil. Mèsi paske chak jou w ap gade videyo nou an. Chak jou ou toujou fidèl avèk videyo nou an. Chak jou, chak jou, chak jou. Pa bliye, nou ansenye w kijan pou kapab fè kòb sou entènèt la. Ou bezwen kreye website ou, tcheke nou. Ou bezwen kreye aplikasyon ou, tcheke nou. Nou montre w kijan pou kapab fè tout bagay sa yo an gwo, an detay. Jodi a nou va pale w de twazyèm fason ke w kapab fè kòb. Men nou menm n ap fè l la nan Publipaid. Nou prale sou sit. Nou pral montre w twazyèm fason fè kòb. Pa bliye nou te di w premye fason an se li anons, dezyèm fason an se depoze kòb, twazyèm fason an ebyen se kisa li ye? Se Alquilar referidos. Nou pral la. Swa w al la, men la, epi la ankò, n ap klike sou li. Pou alquilar referidos ki siyifi pou lwe referans fòk ou genyen sa yo rele kòb nan saldo de depósito. Ok? Sa vle di fòk ou genyen kòb sou kont ou nan Publipaid, fòk ou depoze. Si w pa depoze, ou p ap kapab fè kòb nan Alquilar referidos. Kisa li ye? Si w depoze 10 dola nan Publipaid, w ap vin la, w ap alquilar ahora. W ap fè 12 santim pa jou, w ap fè 3 dola 60 pa e 40 dola 20 pa ane. Sa vle di, si w pran 10 mwens 43, w ap fè 30 dola de benefis. Si w 50 dola, w ap fè 60 santim pa jou, 18 dola pa mwa e 216 dola pa ane. 50 mwens 216 ban mwen 176 dola benefis pou ane a. Si ou depoze 100 dola, ou alkila li, ou lwe referans, w ap fè 1 dola 20 pa jou, 36 dola pa mwa, 432 dola pou ane. Yon afè de 100 dola mwens 432, ban m 332 dola benefis. Si w depoze 300 dola, w ap genyen 750 mwa pou ou. W ap fè 3 dola 50 pa jou, 105 dola pa mwa, e 1260 dola pou ane a. Yon afè de 300 dola mwens 1200, ban mwen 960 dola pou ane a. Se quelque chose, pa vre? Plis, lè m di, m retire l, sa vle di fon total, wi. Byen konprann sa m ap di an. Si w depoze 500 dola, w ap fè 5 dola 70 pa jou, 171 pa mwa, epi 2052 dola pou ane a. Si w retire 500 an pou la, w ap vin gen yon afè de 1552 dola benefis pou ane a. Si w depoze 1000 dola, w ap fè 11 dola 40 pa jou, 342 dola pa mwa, 4104 dola. Lè w retire 1000 dola, w fè 3104 dola, epi w ap genyen 2500 moun k ap travay pou ou. Si w depoze 2500 dola, w ap fè 28 dola pa jou, 843 dola, 10116 dola pou ane a, yon afè de 17000, non, non, 7000 dola, 7000 dola, wi, 7000 dola avèk 116 dola pou ane a. Si w depoze 5000 dola ameriken, w ap fè 56 dola pa jou, w ap fè 1100 dola 80 pa mwa, 20160 dola pou ane a. 5000 mwens 20000 ban mwen 15000 dola avèk 160 de benefis. Donk, lè w alquilar referidos ou, sa vle di ou met moun travay pou ou. Ok? Ou ka annik depoze yon kòb nan Publipaid la epi ou ka annik depoze nan Publipaid la epi w ale, w al nan plaj, w al nan plaj, fè yon pakèt bagay nan Publipaid. Vwala. Kisa ankò? Nan la, si w bezwen lè w fin alquilar referidos lan, ou bezwen wè moun k ap travay pou ou yo, ou pral nan, ou pral la, nan referidos. Kounya la, ou pral gade, w ap wè kote moun yo ap travay pou ou. M ap tou ba w egzanp pa m nan. M Vwala. Men mwen, m gen anviwon 1300 konbyen moun k travay pou mwen. Donk, men yo la. Men kantite kòb mwen fè yo. Donk, chak jou y ap travay, chak travay mwen menm kòb la ap monte. Epi konsa, e sa ki fè w wè, m vin genyen lè m al nan Mi Cuenta a. Lè m al nan Mi Cuenta a. Lè m al nan Mi Cuenta a. Ebyen, m vin genyen tout kòb sa nou wè sou kont mwen an la a. Donk, se sa wi, se konsa mwen fè kòb lan nan Alquilar Referidos lan. Donk, sa se yon bagay ki trè, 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 trè enpòtan. Trè, trè, trè enpòtan, mezanmi. Sa se twazyèm fason ke w fè kòb nan Publipaid. M pa konn kisa w ap tann si w poko enskri nan Publipaid, gade anba nan deskripsyon an, epi w ap wè kote ki di enskri nan Publipaid lan. E enskri nan Publipaid lan ki pral pèmèt ke ou fè kòb, ou fè kòb, ou fè kòb. Sa e twazyèm fason fè kòb nan Publipaid lan. Nou di w mèsi. Mèsi pou lòt videyo. A la prochèn. Ke Bondye beni w.